Bonswa, kòman nou ye? M vle pale nou de kilti nou e kòman pafwa lè etranje a antre nan peyi nou, li eksplwate nou. De tout sans li eksplwate nou. Videyo sa pral montre nou sa, ok. Mèsi, an nou swiv. Ya. Mwen vle pale nou de fim sa ki rele The Serpent and the Rainbow. An kreyòl li vle di Koulèv la ak Lakansyèl la. Se yon fim orè ameriken, li soti an 88. Li pale de zonbifikasyon. Epi li reyalize pa yon sitwayen ki rele Wes Craven. Te gen sitwayen sa ki rele Davis. Li te al chèche konnen kisa k genyen nan sa ki rele zonbifikasyon. Sinon, leve moun ki mouri. Lè sa se te nan ane 1986, a lepòk Duvalier. Davis al retounen Etazini kote l t ap rakonte eksperyans li te fè ann Ayiti, kote yo te mennen ankèt sou yon sitwayen ayisyen ki te rele Clairvius Narcisse. Misye te mouri, li resisite pandan ke yo te fè remèd fèy pou li, pou l te kapab retounen a lavi. Kounye a menm Davis lan li menm, e misye kontinye e mete ansanm avèk e menm konfrè ameriken yo, jis pou yo te kapab ekri fim sa nou wè n ap gade la. Sa vle di se pa yon fim e konplè, men se yon dokimantè. Epi sitwayen n ap gade ansanm ak misye a la, misye se te yon majisyen nan fim nan tou. Pa bliye se li nan fim nan nou gen pou nou wè kote li retire tèt li, li voye sou misye. Sa e pa timoun vodouyizan yo ki t ap viv nan zòn ki pi rekile yo. Ok, avèk engredyen sa yo montre w la ki se arenye, krapo, avèk vè, gen zo mò tou. Se avèk yo yo te konn prepare pou yo te kapab fè poud nan peyi a. Ok, aprè sa, nou konnen kòman bagay yo te ye ann Ayiti. E jiska mentenan, nou konnen, ou konprann kòman peyi nou ye. M ap rakonte nou yon istwa ki fè swit avèk fim nan. Nan ane 78, te gen sitwayen sa n ap gade la ki se Christophe. Misye te mouri e misteryezman nan yon klinik fransè. Men yo t ap prepare yon antèman e tradisyonèl nan yon legliz katolik pou yo te kapab fè pou misye. Te gen yon patnè mistik ki te deyò fenèt lakay misye nan lopital kote misye te nan mòg la. Ou konprann? Epi menm mesye sa li menm, pou nou ka kontinye, menm sèkèy la, lè yo vin mete l nan tè, epi misye louvri zye l, dlo kouri sou vizaj li. Sa vle di, aprè sa, misye vin gen 7 an aprè ke li vin resisite. Aprè sa, te gen yon eleman k rele Alan, yon yonn ki te konn fè etid fèy pou te kapab prepare medikaman, kòman pou yo kapab chèche tretman. Men nan forè Amazòn yo, yo te konn chèche remèd sa yo. Eseye gade byen pou nou wè Davis. Ou konprann? Sa e pati fim nan avèk eleman k rele Petro a. Se misye ki te yon gwo makout alepòk Duvalier. Ok. Men moun ki te, yo te konn plis itilize alepòk pou yo kapab jwenn kontak pou yo fè fim yo, se kote tankou ki plis rekile ann Ayiti yo. Nou konnen la yo itilize vodou, sitou moun yo, yo manke konpreyansyon de lè yon blan parèt kote yo. Dakò? Aprè sa, nou vin jwenn wòl Davis te konn jwe nan fim nan, se menm wòl sa li te konn jwe. Wè, se misye menm n ap gade la. Se li k Davis la. E se li menm kote e yo fè yon koulèv soti nan bouch pou antre pran misye nan figi. Eleman ou wè n ap gade la, se misye ki te konn fè poud. Lè sa, se li menm Davis te kontakte pou l te kapab fè poud e pou l te ka vann Davis. Sa vle di yo te bezwen poud lan pou yo te kapab al etidye èske gon reyalite nan maji nwa, kòman yo kapab fè l nan laboratwa lakay yo, menm jan yo fè kokayin, kote ke misye t ap eseye poud la, li te mete l nan yon veso pou l te kapab bay yon kabrit manje, men se te yon pwazon rat li te bay misye nan plas poud la. Oke. Sa vle di moun, misye menm nan li rele Moza. Pa bliye se li ki te prepare poud la pou l te kapab vann Davis. Se yon bèl istwa. M swete nou pou nou ankouraje pou nou kapab eseye gade l si nou pa ka jwenn fim nan sou YouTube paske l pa tèlman fasil. Nou kapab achte yon CD si l posib pou nou. E n ap kapab konprann plis bagay de reyalite peyi nou an. Pafwa lè yon moun vini, li antre, li montre w ke li vin ede w, pafwa se yon bagay li jwenn nan kilti pa nou pou li kapab eksplwate. Anfen, sa vle di mwen ki chèche pou m kapab reyalize ti dokimantè sa, se paske m ap panse tankou anpil pafwa gen Ayisyen ki manke fè rechèch sou yon seri de bagay lakay nou. Oke? E pou nou kapab kontinye swiv toujou, n ap gade yon bèl seremoni k ap fèt la a. Kote ke Davis li menm, men se nan yon rèv misye ye. Kounye a yo voye menm zonbi sa, ki se yon zonbi fi, yo voye sou li, jis pou yo kapab fè l pè. E vrèman, misye te yon ti jan efreye, kote misye ap fè bak jis pou zonbi an pa t rapwoche li. Men zonbi an te kontinye rapwoche Davis jis pou te kapab fè l pè. Misye, piske se yon rad maryaj ki te sou li, li te oblije leve vwal la. Lè l leve vwal la, li pouse yon koulèv nan bouch mi, nan figi misye, li kenbe misye. Men poutan, se te nan yon rèv misye te ye, pandan l kouri leve, li wè anpil moun ap pase, oke. Apre sa, yo vin mare misye, kote ke y ap fè yon sakrifis sou kò misye. Ou konnen, misye te antre Ayiti, jis se dèyè yon sekrè l t ale. Sa vle di se wòl Alan nan toujou. Men yo te vle pou yo te kapab bay misye presyon, pou yo te kapab konnen pou ki bi li antre ann Ayiti. Nèg sa yo n ap gade an, se Peytro. Se li ki jwe pi gwo wòl nan fim nan. Se te yon makout tou. Misye te sou tan Duvalier. Oke, li kontinye ap presyone misye. Ann fè yon minit silans pou nou kapab swiv ti imaj sa yo. Sa se madanm misye. Yo montre w nan imaj la, sa ye yon gwoup moun, sa se yon foto. Gwoup moun sa yo se toujou Ayisyen. Men se foto yo ye. Ann swiv, dakò? La misye, li kontinye pou l ap gade kòman li kapab manevre l nan foul sa. Sa se ann Ayiti. Men sa e ti Ayisyen yo konnen sou epòk Jean Claude Duvalier. Menm jan nou konnen ap gade machann sou panye sou tèt, fatra, oke, byenke lontan pa t gen anpil fatra, men se imaj Ayiti kòm nou menm nou konnen Ayiti byen. Paske dokimantè a m prepare l plis se pou nou menm Ayisyen. Dakò? Ok, n ap kontinye. M te pale nou de sitwayen sa deja ki te prepare poud pou l te kapab vann Davis poud. Men Davis, m te di nou deja, poud sa se pou yo te kapab etidye nan laboratwa Etazini ki sa l kapab fèt. Ok, la yo montre w pati nan fim nan. Poukisa yo montre w sa? Jis se pou yo montre w maji nwa nou an, kisa l ka fè. Men yo menm, pou yo te kapab itilize, tankou konpare antre maji blan avèk maji nwa. Sa vle di depi yo fin konnen maji nwa w la, la maji blan yo a ap kapab sou tèt ou paske yo gen yon etid sou sa. Dakò? Misye leve nan rèv li, kounye a li jwenn yon moun bò kote l, l ap souke l. La yo montre w moun sa, li ankò mouri. Imaj, imaj sou imaj, Davis, Petro, tout se imaj. Sa vle di pou montre w ke yo te gen yon relasyon antre de. Ou konnen, pafwa lè nèg yo antre Ayiti, yo vin chèche relasyon, yo montre w ke yo zanmi w tou. Pa bliye, Yo montre w, ou menm Ayisyen, ou se zanmi yo. Yo kapab mache ansanm avè w, fè tout bagay ansanm avè w. Rezon, paske yo gon bagay yo bezwen nan men w, men w pa konnen. Ya. Sa se Petro. Sa se yon gran seremoni. Ou wè figi misye tankou se yon moun ki maltrete. E poutan, sa vle di se presyon y ap bay Davis. Konnen blan toujou pafwa, menm si yo wè malè, yo pa pè, yo plis anvi yo fin gade sa k ap fèt. Dakò, pafwa se lè w pè epi nanm ou ka kite kò a, ou kapab pèdi. Men toutotan w brav, kèlkeswa sa ou wè devan w, depi w pa pè, anyen pa kapab rive w. Oke? Pi devan, nan imaj sa n ap gade a, m pral kite yon bout dokimantè ki pale de fim nan espesyalman. Nan dokimantè a, nou gen pou nou wè kote moun yo t ap leve kont Duvalier, dechoukaj, yo montre w Davis te nan epòk sa tou. Oke. Sa vle di misye te ale nan epòk Duvalier a. Ya. Pa bezwen di anyen, m panse nou wè anpil bagay kote kounye a la. Ou wè menm majisyen sa m t ap pale nou an, misye se a Petro l mache. Kote l kenbe Davis nan kou. Pandan l kenbe misye nan kou, men Petro ap eksplike l kisa pou l fè. Kounye a, Petro, nan langaj pa yo, Petro pale, li retire tèt li, kounye a li voye bout tèt la bay Davis. Ou konprann? Li voye bout tèt la bay Davis. Kounye a Davis on ti jan pran presyon. Ou konprann? N ap kontwole, n ap wè kisa k ap pase toujou. Dakò? Kounye a misye santi l on ti jan boulvèse. La, anpil men ap plonje pou yo pran misye. Oke, tout sa yo se pou yo kapab fè misye pè. Paske gen yon pawòl granmoun yo toujou di, lè timoun mande gon bouche ou ba li nan pla men l. Sa vle di, misye te vin chèche, misye wè genyen wi la. Ou konprann? Li wè genyen, men sa pa tèlman ebranle l. Paske yo se konnen yo te bezwen konnen. Menm jan n ap panse avèk Bill Clinton, nou t ap gade foto l avèk sò Ann. Ou konprann? Lè Clinton te antre Ayiti, anpil moun panse Clinton, prezidan Etazini, li antre Ayiti, waw, se bèl bagay. Epoutan, ou wè kibò, a kiyès li fè foto tou, avèk moun ki pi, pou mwen menm, ki pi malpwòp yo. Eskize m ekspresyon, paske m konnen vodou se yon kilti, se vre, men yo fè l twò sal. Yo fè l, yo leve, yo tchwe moun, yo leve moun, yo bay moun baton, yon pakèt pwoblèm. Ou konprann? Se poutèt sa, m di, m di, m eksplike nou istwa, jis pou nou kapab konprann. Ann swiv. Day and night at the beach house lasted a lifetime. La, m te ba nou yon ti poz tou piti, jis pou nou te kapab swiv imaj la, oke. N ap swiv imaj e videyo a avèk atansyon. Nou wè Davis li menm, nou wè kòman misye tankou gon atak k ap vin fè l la. Ou konprann? Menm jan lè w ap dòmi, ou reve, epi l wè yon batiman k ap vini, epi l ap swiv li, l ap swiv ki reyaksyon batiman ap fè. Kounye a, nan menm somèy la, li wè menm sa l te wè talè a nou t ap gade a. Dakò? Yo montre w yon tig, ou konprann, k ap vini sou misye. Ou konprann? Ya, k ap swiv sou misye. Kounye a, n ap gade, l ap avanse, avanse sou avanse, an nou swiv. Kounye a, li frape pòt la pou l kapab swiv. Ya, pòt fèmen sou misye. Tout bagay fèmen sou misye. Tèt chaje. Rapidman, ou wè yo montre w kote Pedro parèt ak tout lòt moun ki ansanm avè l, epi tèt sou ti tèt ap gade l, epi anpil bagay ap antre. Sa vle di se yon bagay mistik kote ke yo montre w misye san ap koule. Tèt chaje wi. Sa vle di Ayiti imaj sa yo oubyen an Afrik ou ka jwenn bagay sa yo tou. Ou konprann? Gen lòt peyi w ap jwenn yo men Ayiti waw. Misye sote, li, misye bouke. Misye bouke, misye ap transpire. Ok, dakò. Sa vle di sa se fim nan wi n ap gade la. Ou konprann n ap tou wè tout sa m te di nou. Epòk Divalye, n ap wè tout dechoukaj ki te fèt. N ap gade, ann swiv nèt. M kite nou la, ok, mèsi. He serves me now too. Lucien can't protect you. I'll hold him fast. Lucien will turn your blood to worms. Oh, yeah? Do you hear me, Blanc? Her head will be taken as an offering tonight. No, wait. To keep you company. When you wake up, scream, Dr. Allen. Scream all you want. There is no escape from the grave. You're alive! You're alive! Pedro, as you swore. It's me, Christophe. I know it's badly poisoned. You see things the living can't see. Tounen lakay nou, kouvrefe a kòmanse, tout moun. This is WWBC in Miami reporting. We've just received word from Port-au-Prince, Haiti, that Baby Doc Duvalier, his wife Michelle, and his entire family are en route to Port-au-Prince Airport. It's an unannounced move happening in the the middle of the night, and no one knows what it means for sure. It is confirmed now the Duvaliers are fleeing Haiti, and the scene at the airport was one of barely controlled panic as the dictator and his military high command fought back reporters in their rush to get to the plane. Word now is that the fires of revolution are sweeping the country as news reaches the smaller towns and villages. Meanwhile, the streets of Port-au-Prince are jammed with Haitians celebrating. Duvalier ale, woulo ap vin dèyè nou, gouvènman an tonbe. Duvalier ale, fèt atansyon, woulo a nan lari, li ap vin dèyè nou. Duvalier ale, gouvènman an tonbe, men woulo a k ap vini. Where is your power now? The Loa themselves are having their vengeance. Your soul is mine. Get up, Dr. Allen. I control your thoughts now. Get up. Dennis! Dennis! Help me! Maria! Help me! Help me! Maria! Don't leave. Oh. Dennis! Your fault. It was your work. It was your work that caused this. It's your work that caused this. Ah! Sa.